moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen antre nan kay lan ak yon lòt videyo. So, anvan m kòmanse, m ap di mèsi anpil avèk ou menm ki like, ki abòne avèk chanèl la. Mèsi anpil, mwen vrèman apresye sa. So, jodi a la m vin avèk yon bèl videyo pou nou. Mwen swete nou gade tout videyo a pou nou te kapab konprann sa ke mwen pral di nan videyo a. Yes, guys. So, ann ale. So, nou gentan konnen ke sa k ap fèt aktyalite sou Facebook lan, kòman bagay yo ye, sa k ap pase. So, anpil moun fè videyo de sa. So, jodi a m vin bay opinyon pa mwen jodi a m vin bay opinyon pa mwen, sa m panse de Blondedy Ferdinand. Yes, bagay sa fè aktyalite sou Facebook lan, e ke gen moun ki gentan fè videyo de sa sou YouTube lan. Yes, so si w pako gade videyo entèvyou li an, so m swete w al gade li. Apre sa, gen yon fi ki te bo pye Blondedy, yon fanatik li. So, jodi a m pral pale de sa, kisa mwen panse de sa, m pral bay opinyon pa mwen. So, mwen swete w gade tout videyo a. Yes, guys. Kiyès Ayisyen, Ayisyèn ki pa konnen Blondedy Ferdinand? Yes, Blondedy Ferdinand, guys, se yon aktris, yon atis, yon manman, guys, yon machann, yes, li vann sou Facebook lan, li vann krèm, li vann lòt bagay tou, guys. Si ou pa konnen Blondedy Ferdinand, mwen swete ou ale gade kiyès ki Blondedy Ferdinand. Fòk ou ta konnen, fòk ou ta tande pale de moun sa, guys. Yeah. Jodi a la m vin bay opinyon pa mwen, malgre ke mwen pa fanatik, men m vin bay verite an kote li ye a. So, m pa gen okenn pwoblèm avèk Blondedy Ferdinand, mwen sipòte li deja nan fim, mwen gade fim li deja. Gen yon website pou yo mete pou te ka gade fim ayisyen, ayisyèn yo. So, li mete fim li sou bagay sa, mwen gade yo deja. So, mwen peye kòb mwen. So, m jis vle sipòte ayisyen. So, m renmen sipòte ayisyen, ayisyèn parèy mwen yo. So, yes, malgre ke mwen pa pral achte krèm pou m blanchi kò m, men li fè movie. So, si l ap jwe, menm lè w pa fanatik, so, kote bagay la ye a, se bay li. Kote verite an kache a, se bay li. So, jodi a la m pa vin sere okenn kras, jan bagay la ye a, so, mwen vin bay li kote li ye a. So, si w pa konnen Blondedy Ferdinand, mwen swete w al fè rechèch, mwen swete pou w al gade kiyès ki Blondedy Ferdinand. Yes, guys, gen yon videyo k ap fè aktyalite sou Facebook lan, yon entèvyou. Blondedy Ferdinand tounen Ayiti apre 12 an. Yes, Blondedy Ferdinand ale Ayiti, kote anpil pale te fèt, kote Blondedy pa ka al Ayiti, men jodi a la, li leve defi an, li ale Ayiti. So, jan manzè ap pale an, m kontan pou li, guys, m kontan pou li, malgre ke mwen pa fanatik li, men kote bagay la ye a, se bay li, guys. Kote bagay la ye a, fò bay li. So, manzè soti lwen anpil, anpil. So, lè manzè kriye a, dlo soti nan zye m tou, dlo soti nan je m, nan yon sans, m santi yon bagay, m kontan pou li, malgre ke mwen pa fanatik li, men kote bagay la ye a, se bay li. So, mwen kontan pou manzè, manzè soti lwen anpil, anpil, li soti lwen anpil pou li rive kote li ye a. So, mwen kontan pou li. So, felisitasyon Blondedy Ferdinand, ou merite sa, ou merite sa. So, mwen kontan pou ou. Moun nan sou tè sa ki, ke tout bagay li nòmal, ki pa gon bagay lakay li ki nan yon sans ki pa bon, ke moun pa renmen. So, yes, lontan, lontan, Blondedy Ferdinand te konn toujou nan tout sòs, nan tout sòs, li nan sa, li nan sa. So, mwen pa t renmen sa. So, se pou sa ke m te vin ekate m nan yon sans, m pa t fanatik moun ankò. So, yes, se pou sa lontan m te konn ap joure moun, se, non, m pa nan joure lòt moun pou atis, m pa fè sa. Depi se ayisyen, ayisyèn ou ye, se atis ou ye, so mwen sipòte tout moun, kèlkeswa moun ou ye a, depi se yon bon bagay w ap fè nan kominote ayisyen, ayisyèn nan, so mwen renmen sipòte moun. So lontan, Blondedy Ferdinand te konn toujou nan sa, nan sa, nan sa, nan pil zen, so mwen pa t renmen sa. So pou kounya la, m pa konnen, so mwen wè li ekate li de bagay sa yo, so li fokis sou biznis li, li fokis sou pitit li, bay lòt bagay li, so mwen kontan sa anpil, anpil pou li. So mwen kontan sa pou li. So mwen swete li bon travay. So mwen kontan sa pou li. M pa nan plas Blondedy Ferdinand, men m gentan santi ke l kontan. M pa nan plas li, men m santi ke l kontan pou li tounen nan peyi l. So kote moun te konn ap joure li bagay sa yo, waw, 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 waw. Manzè li lite anpil, anpil. Blondedy Ferdinand se yon moun nan yon sans, li ka mete tèt li nan, tankou la li fin antre tèt li nan zen an, apre sa lè bagay la twòp pou li, li bloke an paj Facebook li. So yes, so manzè se yon moun nan yon sans ki still ap aprann, li pa yon moun ki pafè, so tout moun, pa gon moun sou tè a ki pafè nan yon sans. So li fè mistake li, li fè bagay ki pa bon tou. Se konsa tout moun, pa gen moun ki pafè sou tè a, men nan yon sans, m felisite manzè paske li soti lwen pou li rive la. Mwen renmen sa lakay li, so li toujou ap eseye sa, li toujou ap eseye sa, li toujou ap eseye sa. So sa, nan yon sans, manzè se yon. yon moun ki smart anpil, anpil, anpil. Ou ka pa fanatik li, men sa fòk ou bay li. Manzè smart anpil, manzè intelligent anpil, anpil. Yes, li intelligent anpil, guys. So, yes, so ou ka pa fanatik Blondedy, men kote bagay la ye a se bay li, manzè smart anpil, anpil, li intelligent. So, mwen felisite li pou sa, paske manzè smart anpil, li toujou ap eseye sa, li toujou ap fè sa, yes, manzè smart anpil, anpil. So, li fè yon mizik avèk J-Beatz, so mwen renmen mizik sa anpil, anpil, anpil. So, mwen renmen mizik sa anpil. So, yes, manzè merite sa. So, chak moun gen yon lè pou yo briye. Chak moun gen yon lè pou yo briye. Manzè soti lwen anpil. So, guys, sispann denigre moun, sispann denigre lòt. So, lè pa w la ap rive. So, pa rayi yon moun poutèt ou wè moun sa avanse avè w. Pa rayi moun. Mwen menm, m pa egoyis, m pa rayi moun pou sa ou gen. Guys, li travay pou sa. So, sispann joure moun nan, sispann joure l. Poukisa w ap joure l lan? So, sa se lè pa l. Chak moun gen lè pa yo pou yo briye. Gen moun ki te di w li pa janm ka al Ayiti, li pa gen sesi, li pa gen sela. Yes. Nan lòt interview, kote l t ap esplike moun yo ap di konsa ke l fè fo bouda, l fè fo bouda. Yes. So, moun nan gen lajan, lontan l pa t gen posibilite a pou l te fè fo bouda, kounye a li fè l. Yes. So, anpil nan nou nan Ayisyen, nou fokis sou negativite, nou fokis sou bagay ki negatif la, nou pa fokis sou sa moun nan ap bay lan. So, antouka, se yon Ayisyèn li ye, so, se Ayiti l ap reprezante, so, m ta gen Beyoncé, so, gen Blondedy Ferdinand tou. So, nan yon sans, m trè, vrèman, vrèman kontan pou li. So, an palan de sa, gen yon fanatik Blondedy Ferdinand ki te bo pye li e ke videyo sa fè aktyalite, guys. Waw, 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 videyo sa fè aktyalite. Pou mwen menm, opinyon pa m, m pa wè sa gen yon pwoblèm nan sa. M pa wè sa gen yon pwoblèm nan sa, gen anpil moun ki pran sa mal. So, gen moun k ap di ko, èske se Bondye li, èske, so, non, sa se jan ke moun nan ka ba li love lan. So, si moun nan renmen li, jije fi an ki te bo pye Blondedy an. So, sa se jan ke li ka onore atis pa l lan. Menm jan ke lòt nasyon fè li, lòt nasyon tonbe. M sonje m te gade videyo Michael Jackson yo lontan, kote fi a tonbe, gen anpil moun k ap endispoze. So, sa se jan ke li ka ba atis li renmen an love lan. So, m pa wè sa anyen, guys. Depi moun nan renmen moun nan, so se fanatik li, so li renmen atis lan. So, m pa wè anyen nan sa. So, laplipa nan nou Ayisyen, sispann denigre lòt. Depi moun nan ap fè yon bon travay, malgre w pa fanatik, kote bagay la ye a, se la pou, se bay li. Kote verite an ye, se ba li. So, malgre ke moun nan m pa fanatik li, but kote verite an ye, se ba li. So, manzè ap fè yon bon travay. So, mwen renmen sa, mwen renmen sa. E ke li vin, li di konsa li ap panse avèk de pwojè. So, li vle ede kèk moun Ayiti nan yon sans pou li ba yo komès. So, sa fè mwen plezi anpil nan yon sans. So, manzè travay pou sa. So, li travay pou sa, guys. Kite li briye, kite li briye, pa gen yon ka fè. Se kite moun nan briye. So, sa se lè pa li. So, m ap di nou mèsi anpil avèk ou menm ki te gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil, anpil. Bye!